Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a se avèk anpil plezi ke m vini la pou m pote yon nouvo videyo pou nou ki pral moutre nou kijan pou nou restore imaj, videyo, odyo sou telefòn nou. Se gras avèk yon aplikasyon ke nou pral dèyè sou Play Store. So, m ap mete deskripsyon, m ap mete lyen aplikasyon an nan deskripsyon videyo a, sa vle di anba chanèl videyo a, ou menm ki gen abitid al gade deskripsyon videyo, ke m panse ke w ap konn kijan pou al chache lyen aplikasyon sa pou restore imaj ou a. Se yon aplikasyon ki vrèman bon li ye. So, avan m pote videyo sa pou nou, m teste l dabò. Mwen teste l e m wè li bon. Ok. M pral pote videyo a pou nou. E men sou ki aplikasyon nou pral fè, nou pral fè sa n ap fè a. Men ni, e se sou aplikasyon sa nou prale. Nou pral sou Play Store, nou pral dèyè l, oubyen n ap moute sou Google Chrome nou. N ap fè, n ap ekri telechaje jan nou wè l la. Dumpster. N ap klike epi n ap jwenn li epi n ap telechaje l nòmalman. E n ap antre anndan aplikasyon. Lè nou antre anndan aplikasyon, lè nou fèt antre ladan l, l ap ban nou entèfas sa kòmsa. E pou nou kontinye, n ap klike sou, ke di telefòn nou an, l ap ban nou nan lang pa nou. I'm agree. N ap klike sou li. N ap klike sou Start Basic. Men l anba a, n ap klike sou li. Epi lè l fin ban nou l konsa, n ap klike sou Delete it. E se menm pwosesis. Sa ka rive li pa ba w delete. Telefòn mwen an anglè, se sa fè l ban mwen l konsa. Ok mezanmi. Sa ka rive l pa ban nou nan menm lang. Men nou gade menm pwosesis yo, se menm bagay yo, depi sou menm aplikasyon nou te mèt te wè l ekri lòt bagay an chinwa nan je nou, tou still klike sou yo. Se menm kote nou vle a, w ap tonbe osi. Ok? N ap klike sou delete it. Nou klike. Epi n ap klike sou next. Nou klike sou next. Epi n ap klike sou done, ki se fini. Nou klike sou done. Epi n ap fè ok. La, otomatikman nou fè ok a, l ap vin ba nou, l ap ouvè fenèt sa ba nou. Fenèt sa ke n ap gade la, k ap ekri try it again. Try it now. Ok? Sa vle di eseye sa mentnan. E n ap klike sou li. Baw. Epi, yon fwa nou klike sou li, n ap wè demach la fèt la. N ap wè y ap fèt la. Se di mwen menm, ke l ap vrèman difisil. Ok, men kòm li kòmanse ap monte, m ta pral di nou l ap vrèman difisil pou m tann nou la, paske entènèt mwen lan, se avèk yon, se paske mwen menm mwen vle itil nou, mwen vle pote enfòmasyon yo pou nou ki fè m pote l pou nou la. Nou ka wè de je m an la la. E entènèt mwen pa bon lè m anndan lakay mwen. Ke di n ap restore yo. Wè la, otomatikman m gentan restore 96 odyo la, mezanmi. N ap wè la, 4 imaj, videyo, li poko. So, n ap kontinye fè l sou telefòn nou, konsa ke n ap wè bagay. Sa vle di m pa ka rete twòp avè nou la, paske entènèt mwen lan, m pa ka bagay. N ap wè yo ap monte tanzantan, la nou gentan wè 390 pou odyo, 650 pou imaj, 60 videyo. Sa vle di m pa t gen pil bagay sa yo sou telefòn mwen, mezanmi. Ok? M pa t gen yo sou telefòn nou. E apwopo, ban m montre nou yon bagay ke m te gen dwa potko montre nou. Ke di, lè nou wè l konsa, la, sa yo se anndan aplikasyon yo ye. Nou ka still li yo anndan aplikasyon an, pandansetan yo pa sou telefòn nou. Pou l sou telefòn nou, n ap klike sou sa nou gen bezwen an. Ann di m ap klike sou imaj sa ki make abòne a anba la, kote nou wè bagay sa ap pase a. M klike sou li. Ok, n ap tann li ouvè. Wè, otomatikman li klike, mezanmi, n ap gade anba la. N ap wè restore, restore to gallery. N ap klike sou li. Epi imedyatman nou klike sou li, m panse ke nou pral jwenn li nan galri telefòn nou. Nou pral jwenn li nan galri telefòn nou. An fè try it, try free now. Ok. Ok, mezanmi, mèsi, mèsi, mèsi. Se te avèk anpil plezi pou mwen pou m te pote ti videyo sa pou nou. M ap mande nou gade anba videyo sa pandan n ap gade videyo a. E klike kote nou wè k make s'abonner an wouj la, epi klike sou ti klòch la osi pou chak sa m pote pou nou, pou nou still jwenn yo alè. Ok, m di nou mèsi. A la pwochèn pou yon lòt videyo.